gentan konnen ou menm tou ou pa t ap care. Ok? So, ok, so like, let me see. Nou oppress, nou nan tout bagay. But, se pa sa, se pa pou sa Yahweh te voye nou vin la. Ok, last precept, ok, let me just grab it for you. Montre nou sa Yahweh di pou nou fè. Kreyatè a. Se sa pou nou fè sèlman. Pou li beni, pou li geri peyi d Ayiti. Pou Ayiti pa eta l ye a, men, pou y ap maltrete nou, pou y ap fè nou pase sa n ap pase la, ok? Ecclesiastes, wi, m ap chache Ecclesiastes. Yeah, Ecclesiastes. Chapit 12, nou pral li dènye vèsè ladan l nan, non, anvan dènye vèsè a. Ecclesiastes chapit 12, vèsè 13, li di, apre tout pawòl sa yo, se yon sèl bagay pou nou, pou m di nou, pou m di nan sa. Gen krentif pou Bondye, Yahweh, fè tout sa li mande nou fè yo. Se sa, se pou sa ase Bondye te kreye moun. Te kreye ki moun? Nou menm, nasyon d Izrayèl, li chwazi nou. Gen krentif pou li, epi tou fè tout sa l mande. Tout lalwa l, tout kòmandman l yo, just fè yo. Epi tou w ap wè, w ap gen yon lavi pwosperite, w ap viv an pè. Ou p ap gen okenn dout de bagay desanm, janvye, premye janvye, dezyèm janvye, twazyèm janvye, 4 fevriye, bagay sa yo. Ok? Hope you, m espere ou te jwenn yon bagay nan leson sa. Epi, se non pa m se King Lawyer, ok? King Lawyer, Yahawah Bahasham Yahushai, ki te mete m sou wout ou jodi a, pou m te fè leson sa pou ou. Ok? Sispann selebre vye bagay an ven, ok? Bagay sa yo e vanite yo ye, ok? So, with that, I'm gonna say all praise and honor and glory to the Most High Yahweh. Tout glwa, tout onè pou Bondye Papa a, ki se Yahawah. Nou fè tout bagay n ap fè nan non Yahawashi, ki se Kris, sa mond lan rele Kris la. Epi tou n ap di, nou gen next, Kwam Yashaw la. Epi, tounen back, vin nan orijin nou, vin kenbe nan kòmandman Yahawah yo, men, paske tan an kout, ok? With that, I'm gonna say shalom. Until next time, man. Shalom. King Lawyer.